Nou prale antre nan Ajustes, ki se Settings. N ap klike sou li. Kounye a la, lè nou nan espas sa, n ap chache pantalla de bloqueo. Ok? La, n ap wè yo make pantalla bloqueo. N ap klike sou li. Ok. Nou fin klike sou li, lè nou nan espas sa, n ap klike kote ki di ajustes del bloqueo seguridad. Men ni, n ap klike sou li. Ya, ya. Ok, lè nou nan espas sa, sa nou pral fè? Si n ap gade anlè nèt, e patwon telefòn mwen an, m pa mete l vizib. M kite l san ke l pa vizib. Ya. N ap desann pi ba. N ap wè yo make bloquear con botón función. Sa vle di bouton ki nan telefòn nan adwat la, lè ou nèk peze l, telefòn nan ap bloke. Anba, se la nou prale. Kote, bon, depandamman telefòn pa w la, m pa konnen kisa l ap di. N ap wè kote ki di auto restablecer valores. Sètadi, si ke yon moun eseye antre kòd telefòn ou an 15 fwa, ebyen telefòn nan ap kòmsi restore tout bagay ou yo a zewo a zewo. Sètadi kòmsi l ap elimine tout sa ou te gen sou li, menm jan kounye a telefòn nan pral vin rete menm jan li te soti nan fabrik la. Ebyen, bouton sa se esansyèl pou nou kite l ouvri. Men, m ouvri l la, ok. Lòt bagay ankò nou kapab fè, bloquear red y seguridad. La, nou kapab fème. Depi nou ouvri sa, nou klike sou li, nou mete l an ble. Lè sa, moun p ap ka fèmen entènèt nou. Moun p ap ka ouvri entènèt nou. Lè sa, y ap mande nou modpas la pou ke yo kapab fèmen ni ouvri. Nou klike sou li, kite l ouvri. Ebyen, se tout sa m te gen pou nou. E m espere ke nou te renmen ti bout videyo sa. Se fason ke nou kapab montre ke mete telefòn nou an pou ke moun pa kapab met telefòn nou sou mod avyon si l pèdi. Ebyen, pou ke m montre nou sa m t ap di a, m pral eseye etenn telefòn mwen an. M pral montre nou yon bagay. M pral limen l ankò la. Wè la, li pa ban m espas. Wè, li pa ban m espas pou m al ouvri telefòn nan. Toutan m pa antre modpas la la, m p ap ka fè anyen. Kounye a, lè m fin antre modpas la, m ap nèk glise desann anlè a. L ap ban m opsyon kote m ka mete sou mod avyon, m ka retire vibrasyon, m ka mete sou sa, m ka fèmen mod avyon. Ok? M espere ke nou te renmen ti bout videyo sa. Donk, se Evens. N ap revwa nan yon lòt videyo.